ke lè nou pral gade videyo an. Pou moun k ap gade nou pou la premyè fwa, nou se Adliza e emisyon an se Adliza Show. N ap envite w toujou rete konekte avèk chanèl YouTube nou an e toujou aktive ti klòch la nenpòt videyo nou lage donk pou w ka resevwa notifikasyon an. Pa bliye fè zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl YouTube la. E jodi an Adliza retounen lakay ou avèk yon pi bèl sijè ki se kòman nou ka evite enfidelite nan yon relasyon e kisa ki konn koz akt enfidelite anndan relasyon yo. Nou konn tande anpil gason ap di mwen bay madanm mwen tout sa l bezwen, mwen peye kay, mwen achte machin, mwen okipe l tankou gason. Malgre sa, fanm nan twonpe gason an. Konsa tou gen anpil fi ki toujou di donk yo jwe wòl madanm yo byen, donk yo, kòman m te ka di sa, asire. E anlè vant e anba vant, malgre sa mesye an twonpe yo kanmenm. Donk rete branche, n ap tounen talè. Adliza Show. Adliza Show. Adliza Show. Adliza Show. Toujours là pour le meilleur et pour le pire. Et même si à la fin, m pa ta gen anyen pou m ofri w, mwen menm tou ke se lanmou k ap rete. Lanmou k ap rete. Wi, m ap toujou la nan sante kou nan maladi. E menm si lemonn pa ta gen anyen pou l ofri n, mwen menm tou ke se lanmou k ap rete. Lanmou k ap rete, yeah. E menm si lemonn pa ta gen anyen pou l ofri n, mwen menm tou ke se lanmou k ap rete. Lanmou k ap rete, yeah. Wi, m ap toujou la pour le meilleur et pour le pire. E menm si a la fin m pa ta gen anyen pou m ofri w, m pwomèt ou ke se lanmou k ap rete. Lanmou k ap rete. Wi, m ap toujou la nan sante kou nan maladi. E menm si lemonn pa ta gen anyen pou l ofri n, m pwomèt ou ke se lanmou k ap rete. Lanmou k ap rete, yeah. Ok, aprè yon twonpri anndan yon relasyon, èske moun sa yo dwe kontinye oubyen yo dwe abandone? Bon, pou yo kontinye oubyen abandone, sa pral depan jan m te di l lè m t ap kòmanse emisyon an, gen yon seri de bagay, se yon seri de bagay kòmsi ki pèsonèl. Ou ka wè nan relasyon Ki koz? Bon, ou ka wè nan relasyon Ti Jan te gen twonpri, moun yo te deside avanse. Poutan nan lòt relasyon an gen twonpri, donk moun yo deside abandone. Sa yo se yon seri de, jan m di an, kòmsi desizyon ki pèsonèl. Si w santi ke ou renmen moun ou, sèt sa l fè an li pa bon, ok moun nan twonpe w, kòmsi sosyete an pral jije w, sitou si w rete ansanm avèk li, men pa kont ou pa ka kite l tou, epi aprè kòmsi ou kite l pou sosyete an aprè sa ou menm w al soufri nan yon kwen. Donk si moun nan li menm li aksepte tò li epi ou vin rann kont ke rezon ki te fè l twonpe w la, paske sa ka rive se yon bagay ke ou pa t fè oubyen li pa t jwenn nan ou ki te pouse l fè sa, donk pou w deside padone l ou kontinye, ou kontinye men jan nou te di talè an, pa bliye enfidelite kay gason avèk fi an kòmsi li yon ti jan diferan, ou konprann? Donk se sa k fè li medam yo plis pa jwenn padon ke mesye yo. Donk se sa k fè sa yo toujou se de desizyon ki pèsonèl, pa kont gen fi ki konn twonpe mennaj li epi yo deside rete e menm si w anndan yon maryaj tou. Donk si w pa vle divòse, pafwa yo konn deside kòmsi avanse. Pandan w ap di sa, m raple ke gen yon mesaj ke yo te voye sou paj lan. Dam nan kite avèk mari l paske mari a twonpe l, e dam nan ranplase avèk yon mesye marye. Bon, kounya li vin twonpe, li vin fè mesye an twonpe madanm li. Vwala, non sèlman li kite mari l paske mari l twonpe l, epi l al plase, l al renmen avèk yon lòt mesye marye. Sa fè ke m di w, olye ke pou w al komèt ak sa, ou gen kote tou padone moun nan, ou gen kote tou rete avè l. Paske non sèlman sa ke w pa vle nan fwaye pa w lan, epi w al komèt li anndan yon lòt fwaye. Bon, mwen menm, toutotan ou ka, bon, sa se mwen wi, toutotan ou ka padone moun nan, se padone l. M pa di w, men tou fòk moun nan pa fè l a repetisyon. Vwala, fò l pa fè l tounen yon abitid. Toutotan ou ka padone l, ou ka toujou padone l. Si se pou la premyè fwa ke sa fèt, sa depann de jan l fèt lan, pou ki rezon l fèt lan. Si w santi kè w deside padone l, Se pa sa pou anpil mesye toujou di, depi ke medam yo twonpe yo, pa gen padon. Paske, menm jan medam yo toujou di, kout manchèt nan dlo pa fè mak lan, men pou mesye yo, mesye yo pa mete sa nan ide yo. Menm sou paj la, anba pòs yo konn toujou tande yo di w, entèl twonpe m, kisa m dwe fè? Otomatikman majorite gason anba pòs la toujou di se kite, paske pito ke w kite l, paske lè ke moun nan fè sa, ou pa konn konbyen fwa fi a ka fè sa, paske ou pa konn ak konbyen moun ke fi a fè sa, pito ke w tou kite sa mentnan, paske moun nan, depi fi a twonpe w, fi a gen chans li kapab ansent pou yon lòt moun tou, ou ka wè nan kontinye, kontinye, poko padone l, li kontinye, ou padone l, kontinye, epi li vin ansent, epi tout moun tou konnen se, vwala, tout moun tou konnen se avè w ke li te renmen, ou oblije tou kenbe timoun nan pandan ke se pa pou ou ke li ye vrèman. Jan nou di l lan, desizyon sa yo se desizyon pèsonèl ke yo ye. Paske si ou gentan marye ansanm avèk moun nan, nou gentan gen timoun, donk gen vi epi ak enfidelite an bon. Mèt Paske m konnen anpil nèg sa ka rive yo, nèg la sèlman fin. Se moun nan ki pral mete tout kòmsi priz an chaj yo, epi kounya pou l konnen. Se li pral konnen ki jan de fanm li ye, ki sitiyasyon k fè l fè sa, epi èske m ap deside kontinye ou pa. Epi sa rive tou pa bezwen nan rakonte moun sa, se moun ou, epi w al nan rakonte moun sa lè nou retounen pou bagay la pran lari, moun ou konnen ke w padone moun nan, si w ap kite l tou ou non kite moun nan. Men sa, jan Lisa di an, se yon bagay ki pèsonèl a ou menm, se ou menm k ap konnen kòman w te avèk moun ou, kisa ki koz, kisa k fè sa pou pwodui, epi si n ap ranje sa, nou ranje sa, si nou pa ka ranje sa, nou jis kite l sa. Men nan, menm nan ka relasyon a long distans yo, enfidelite an nou pap di ke se yon eksprè ke l ye, men pito se yon mank de kominikasyon. E sesi gen yon seri de bagay se efè psikolojik ke yo ye. Donk ou gentan konnen ou nan yon relasyon long distans, gen yon seri de bagay ou pa eseye panse ansanm avèk yo, ou pa eseye kòmsi priyorize yo, epi m panse ke avèk kominikasyon tou, ou pap arive komèt kòmsi ak enfidelite a nan mitan nou. Pafwa tou Lisa, gen moun ki konn di, moun ki nan vi m nan pa ban m tan vrèman, se yon lòt moun pou m met anfas li pou l ka pran men l. Tankou, demwazèl, dam nan kapab pa jwenn mari l ase nan kay la, ke li pa pran kal vrèman nan kay lan, men li di depi ke li gen yon moun anfas li, sa pral pouse l vin bay plis tan. Kisa w panse de sa? Bon, mwen menm la, m pap rive nan ka enfidelite a, men pito m ka di kòmsi kèk akt ou ka poze pou eseye pou fè moun nan fè jalouzi. Paske enfidelite an se yon bagay kòmsi ki strikteman entèdi, ke m te ka di. Olye pou moun nan al komèt ak enfidelite an, m ka plis kòmsi mete, m pa met moun anfas li, men kòmsi Kòman m te ka di sa? Kòmsi eseye pale avèk yon moun oubyen ramne yon moun jis pou fè moun nan fè ti jalouzi. Ou konprann? Paske fi yo, m konnen natirèlman yo gen sa lakay yo. Imedyatman yo santi ke gason an kòmsi gen yon ti zye pou yon moun oubyen gen yon ti bò pou yon moun, donk yo pral chèche konnen moun sa oubyen sa ke yo pa t bay oubyen sa ke yo pa t fè ki pou pouse l al deyò a, oubyen, vwala, oubyen tou sa yo wè, kòmsi tout sa yo remake fi ki anfas yo a genyen, Donk yo pral eseye mete yo à la hauteur. Donk nan sans sa m ka di, ou ka fè kòmsi yon seri de bagay pou pouse moun nan fè jalouzi, men pa al twonpe l, paske enfidelite an pou mwen menm se yon bagay ki Paske mete yon moun anfas yon lòt, sa ka menm deranje relasyon an. Vwala. Paske lè w mete yon moun anfas, ou se tankou e konpare w vin konpare moun nan avè l, e nenpòt ou lè w panse jalouzi moun nan pral fè, moun nan ka fè yon lòt bagay ki pi mal ke jalouzi an. Se ke mete yon moun anfas nan relasyon an, li pa bon vrèman. Kòman w ka konnen si w satisfè moun ki nan vi w lan? Bon, satisfè yon moun, nou kapab di sa se yon kesyon chak moun ta dwe reponn pou tèt pa yo. M ta di kòmsi se yon kesyon ki endividyèl. Paske gason an ka di ke li fè tout bagay pou fi an, pa kont fi an nan li menm li pa santi ke l satisfè. Pa kont li te ka fè l pou yon lòt moun, Li satisfè l. Li satisfè l. E satisfaksyon an tou, li pral, vwala, li pral depan de atant moun nan. Sa moun nan ap atann de ou. Sa ka rive ou peye lekòl pou li, ou achte machin pou li, m pa konnen, kay, tou sa. Epi nan li menm li pa satisfè, donk se pa sa yo ke l te bezwen. Sa yo te ka la tou, Men sa yo pa t primòdyal pou li. Se sa k fè nou di kòmsi ou ka fè sa pou yon fi li satisfè, epi ou refè menm bagay la pou lòt lan, li pa satisfè l. E se sa k fè nou di ke satisfaksyon an, se yon bagay ki plizoumwen pèsonèl. Se sa k fè kòmsi pou w konnen ke w satisfè moun nan, se moun nan ki pral di w ke si w satisfè l, oubyen sa pral depan de jan ou wè l ap fonksyone ansanm avè w, ou pral konnen ke si w konble atant li vrèman. Men se sa k fè, pou mwen menm, alò, si gason an vle konnen si l satisfè fi an, m plis wè se yon bagay kòmsi de kominikasyon. Kominikasyon. Ke l chita avèk madanm li, li mande l, Èske, kòmsi, kisa w vle de plis? Pou w wè repons fi an, kòmsi, ap ba ou tou sa. Men, nan ka moun nan pa konble de moun ki nan vi l lan, èske fidelite an se premye opsyon an? Ah, ou di èske fidelite, èske twonpri, ok, ok, se premye. Èske enfidelite an se premye opsyon an? Bon, nou p ap di ke li se premye opsyon an, paske moun nan ou avè l. Ou t ap atann yon bagay de li, ou wè se pa sa. Ou dwe chita pou pale avè l. Vwala, yon bagay ki trè senp, ou rele l, donk, ou bezwen sa, oubyen cheri, men kisa w ta vle, men kisa w ta renmen, sou tout plan. Sou tout plan, paske gen moun nan tou, pafwa, mesye yo konn, kòmsi. Mesye a ka wè ke l ap bay vrèman, li panse ke w satisfè, poutan Vwala, poutan gon seri de ti bagay ou bezwen, oubyen mesye yo konn plis baze sou bagay materyèl yo, m te ka di. Kòmsi plis ke yo bay fi an lajan, e lajan Paske fi an se pa bagay materyèl sèlman, paske pafwa tou fòk moun nan jwenn prezans ou. Paske gen anpil gason ki panse depi ke yo bay moun nan machin, yo bay moun nan kay, san ke atansyon, vwala, atansyon, tankou pou bò kote moun nan, sa moun nan pa bezwen. Tankou gen mesye ki konsa, antouka m bay moun nan tout bagay, m bay moun nan kay, m met tout bagay nan kay moun nan, moun nan dwe ret avè m. Poutan, ou pa konnen gen moman moun ap bezwen prezans ou nan kay lan, moun ap bezwen cham ou. Menm bò kote gason yo tou, pafwa ou konn tande medam yo di w ke m lave pou li, m repase pou li, m si, m sa, donk m ba l manje a tan, m fè sa, m fè sa, epi pa kont kòmsi mesye an se paske l pa, vwala. Epi sa ka pouse moun nan fè yon lòt bagay ki kont de tout sa ke w ap fè yo. Se yon bagay kòmsi li pa jwenn kèlkepa, m ka di ki pouse l al chèche l deyò, men ki pa sèl opsyon. E ki pa opsyon ki nesesè nan tout. E sa k nesesè se dyaloge avèk moun nan. Vwala, tout sa w pa jwenn, rele moun nan, mete l chita, di l kisa w vle oubyen kisa w panse ke k ap fè w byen, epi pou atant ou konble. Enfidelite lakay yon fi avèk yon enfidelite lakay gason se de bagay ki diferan. Men m ap pran pati enfidelite lakay fi an. Pou yon fi, avan ke li twonpe moun ki nan vi l lan, se swa ke moun li wè an, swa li gen yon santiman pou li, oubyen swa li gen yon bagay k ap degaje ladan l. Paske li difisil pou ke yon fi ale twonpe moun ki nan vi l lan si ke li pa gentan renmen lòt moun, lòt moun ke li jwenn nan. Konsa tou, fi an ka toujou gen yon moun nan vi l e li twonpe mennaj li ansanm avè l, men ou gentan wè ke moun ki nan vi l lan, se kòm nou ta di w la, se sou li li ye. Se sa m ta pral di, paske èske moun nan gen posiblite pou l renmen de moun alafwa? Paske w di, avan l twonpe l avèk lòt lan, donk gen posiblite pou l gentan renmen l. Men kounye a, èske gen posiblite pou l renmen de moun? Se sa m di w ke moun ki nan vi l lan kapab sou wout lib, paske ofiramezi premye moun nan la e ou ale twonpe l avèk yon lòt moun, sè ke se plas e dezyèm moun nan ke otomatikman ke w vle bay. Ou priyorize. Ou priyorize. Paske fi pa janm aji sou emosyon. Paske tout sa fi a fè vrèman, yo toujou reflechi nòmalman. Avan ke yo fè yon aksyon. Avan l pran plezi avèk yon gason, donk li gentan retwouve l nan li. Vwala, li gentan retwouve l. Sè ke yo p ap janm fasil pou ke w wè yon fi swa kite mennaj li oubyen mari l pou l al twonpe, pou l al twonpe avèk yon moun pou plezi. Sa ka toujou rive pou yon enterè, li ka toujou fè l. Men li konnen ke aprè sa p ap gen anyen ant nou menm ankò. Men pa kont, tankou pou bon plezi l konsa, se swa ke gen yon santiman, gen yon bagay ki degaje lakay li. Bon, bò kote gason yo, gen ti diferans, gen ti diferans. Paske nou konn wè mesye yo, yo plede twonpe moun ki nan vi yo a, pandan ke yo toujou renmen l. Donk, yo toujou, kòmsi lanmou an toujou konsève. Paske youn nan bagay mesye yo gen lakay yo, se sa k fè tou w ap wè, aprè yon twonpri, kòmsi bò kote mesye yo, fi an gen tandans plis padone yo, kontrèman avèk yon twonpri bò kote medam yo, w ap wè mesye yo pa, sa, m pa di non, men li minim. Paske mesye yo, gason an ka toujou kòmsi ap enjoy avèk yon lòt fi, li jis enjoy pou le plaisir, men pa gen okenn santiman, pa gen lanmou vrèman, kòmsi li jis ap fè l pou fè l. Men, bò kote fi an, jan w sot di l lan, Kòmsi avan menm ke li apwoche w, dayè depi l ap tèks avèk moun nan se paske li pran plezi nan sa ke l ap fè a. Se sa k fè li yon ti jan difisil aprè yon twonpri bò lakay medam yo, li yon ti jan difisil pou relasyon sa a li kontinye vè lavan. Menm jan mesye yo toujou di, menm anba mesaj paj lan, depi ke yo kenbe moun nan, menm ou kwè yo okouran, pa gen padon. Paske twonpri fi toujou difisil. Paske sa vrèman jennen w lè ke w ap imajine tout sa k pase antre ou menm avèk moun ki nan vi w lan, epi w wè se yon lòt moun ki pral fè, e moun sa menm k ap menm pase ap griyen dan sou ou, pa rapò avèk fanm nan ki p ap janm al griyen dan sou mesye an, men w ap plis wè gen gason ki plis ap griyen dan sou moun nan. Men pou m ajoute tou, pafwa gason an konn pa renmen fi an. Paske le pli souvan kòmsi mesye yo konn enjoy, aprè si yo ka renmen, y a renmen sèt. Men si kounye a gason an vin kontinye nan sa l ap fè a, li vin pran plezi nan sa l ap fè a, sa ka vin aji kòmsi li konn fini pa renmen moun deyò a epi moun ki nan vi l lan swa bon mennaj li oubyen vwala bon mari li konn neglije l epi lanmou an konn fini pa redwi, ou konprann? Se sa k fè kòmsi twonpri an se pa yon bòn manyè pou moun yo ap pratike anndan relasyon yo ditou. A, si moun nan twonpe w, aprè moun nan fin twonpe w, kòmsi èske egalize avè l se meyè opsyon an? Tankou m ta di w, pliske entèl twonpe m, donk m pral twonpe l tou. Men pou mwen menm, nou p ap jwe match foutbòl. Paske se lè ke w ap jwe match foutbòl, ou pral eseye egalize. Paske lè ke swa, ok, ann pran egzanp, fi an fin twonpe w, epi gason an di l pral egalize. Oubyen gason an di ou pral mache fè lòt fi peye sa entèl te fè an. Men non, se pa li menm ki pi bon aksyon an. Paske lè ke w pral eseye egalize, nan egalize a ou ka wè ke w pral ansent moun ou pral egalize a. Konsa ou ka wè ou pral tonbe sou yon moun ou panse ke ou pral fè l tire sa ke moun ki te twonpe w lan fè epi ou tou tonbe tou damou. E de menm osi, fi an pral di ok, mennaj mwen twonpe m, ok m pral egalize avè l. Men lè w pral egalize, ou p ap egalize avèk gason an. Se ke ou pral vin fè yon jan pou w desann tèt, vwala, se imaj ou, se tèt ou w ap desann. Paske avèk moun ke w pral eseye egalize an, moun sa p ap pran pou anyen vrèman. Paske lè ke w pral eseye egalize, ou ka tou rive ou tou ansent. Èske se gason k ap ansent? Non, se pa gason k ap ansent, se ou menm k ap ansent. Mal lan, se nan ou menm l ap retounen. Nou panse ke egalize nan lanmou tankou se pa menm nan sans twonpe sèlman menm yon bagay yon moun ka fè w tankou moun nan fè w gason fè w yon bagay o kòm ou fè m tèl bagay m ap fè w tèl bagay tou se ke l pa bon paske nan lanmou se pa yon match foutbòl k ap jwe tankou moun nan fè w yon bagay ou ka pran kou o fon epi ou rete nan ou menm olye ke pou al di ke ou pral egalize epi nan egalize an rezilta negatif lan se nan dèyè w ke l ap retounen ankò lè sa l ap pi mal pou ou non sèlman E ou panse ou pral egalize, w ap vin parèt pi wont devan moun ki te eseye twonpe w lan, e menm devan sosyete an tou w ap vin parèt trè mal. Men youn nan bagay kòmsi moun yo toujou ap di, èske tout ka twonpri yo se eksprè ke yo ye? Gen ka twonpri ki pa eksprè pou mwen menm. Kòman w ka eksplike sa? Paske. Non, mwen, pou mwen menm se, bon, m pap di, bon, li ka pa eksprè, men èske m ka di li se erè tou, paske ou wè avèk yon moun, ou pale ansanm avèk li, donk nou planifye sa ke n pral fè a. Pou mwen menm, bò lakay fi yo m ka di ke li ka eksprè. Men m pa vle di ke bò lakay gason pa eksprè, paske gen moun ki twonpe yon moun se jis pou yon enterè. Ann pran egzanp, ou ka avèk yon moun, moun nan pa ka ede w nan yon sans, ok, m pral eseye jere tèl bagay nan men tèl moun, m konnen ke m ap jwenn yon bagay. Sa se yon nesesite ki voye l fè l, sa m pa ka di ke se eksprè l fè, se yon nesesite ki voye moun nan al fè tèl bagay. Men pa kont, si ke w vin pèsiste oubyen m ka di si ke moun ki nan vi w lan ba w tout sa ke w bezwen, moun ki nan vi w lan jere w nan tout mwayen, lè sa ou ale fè yon bagay konsa sou li, e menm si ke moun nan pa ta ba w bagay, pa ta ba w, pa ta jere w nan tout sans, ou pa ta menm sipoze ou al twonpe l, alevwa ke li jere w nan tout sans. Nou panse ke twonpe yon moun, se pa ni erè, se pa ni eksprè. Se ke se yon volonte ke li ye pou nou menm. E kèk dezavantaj tou ki genyen nan zafè twonpri sa, se sa k fè m p ap janm ankouraje yon moun al twonpe yon moun, paske lè w al twonpe yon moun, gen anpil dega ki ka fèt. Donk, ou ka rive ansent. Bò kote fi a, li ka rive ansent, bò kote gason an, donk li ka ansent moun nan. E lè w twonpe moun nan tou, ou ka pran lòt maladi, maladi ki seksyèlman transmisib yo. Donk la, imajine ou fin pran maladi a, kounye a ou pote maladi a anndan fwaye, vwala. Kounye a la vin koze anpil, anpil, anpil pwoblèm. Donk, se sa k fè twonpri an se yon bagay ki, m te ka di, ki strikteman entèdi. Se yon bagay tout moun ka fè efò pou pa fè l. Pou evite l, vwala. Fòk ou pa fè l ditou. Se pa E sa depan tou, kote nou twonpri an, sa konn koz tou se kalite zanmi moun yo ap fè a. Paske selon jan antouraj ou ye, antouraj ou p ap janm ba w yon bon, antouraj ou p ap janm ankouraje w nan yon bagay ki bon vrèman. Bon, sa depan de ki antouraj ou ye. Se sa m di w menm, tankou se moun ki zanmi w yo. Paske si ke w wè moun sa renmen, moun sa gen mennaj li epi w wè se twonpe l ap twonpe mennaj li, ou p ap gen anyen ki, w ap wè tankou se yon bon bagay ke l ap fè. Pandan ke ou di fòk ke nou goumen kont sa, fòk ke nou konnen ki jan de moun ke n ap mete bò moun yo. Ki jan de moun ke n ap frekante. Menm ou menm ki gen mennaj ou, fòk konnen kiyès ki zanmi mennaj ou, kiyès ki zanmi madanm ou, kiyès, èske lè y nan studio, kisa yo pale, èske se bagay twonpri yo pale, èske sa pa deranje yo. Lè mari w tou sòti nan baz li ale bwè oubyen nan baz li ale soti avèk zanmi l yo, ki jan de zanmi ke yo ye, paske se moun sa yo ki enfliyanse yo, ki fè yo fè de bagay ke yo pa t vle e sa vin koze anpil pwoblèm anndan relasyon. Donk gen anpil, anpil, anpil. E relasyon sa a e ka kraze. Ou pa janm jwenn padon nan zye moun sa, kòmsi moun nan vin wè w avèk yon move zye. Donk istwa sa a pa janm efase nan tèt li. Li te gen tèl demwazèl, donk demwazèl sa se twonpe l te twonpe l epi w vin santi kòmsi pi move moun, kòmsi nan zye moun sa a ou pa janm bon ankò. Donk se sa k fè gen anpil, anpil dezavantaj. E èske gen avantaj nan twonpe moun? M pa kwè gen avantaj. Avantaj sèlman ke m te ka di, e li pa evidan vrèman, paske si moun ap jwe yon enterè, ann pran egzanp, moun nan bezwen peye lekòl li, moun nan bezwen peye kay li, moun nan konn di ok, Donk li oblije al twonpe moun nan pou l jwenn. Vwala. Men avan, se afè avan ke w fè chwa, si ke w konnen w nan nesesite, avan w fè chwa moun nan, gen de kritè. Ann pran egzanp, si ke w konnen ke ou bezwen yon moun nan vi w ki pou ede w, ou konnen ke w bezwen yon moun ki pou peye lekòl pou ou, olye ke w ap twonpe l, pito tou pran yon moun ou konnen ki ka ede w. Paske ou konnen ke m bezwen tèl moun, fòk m peye fakilte m, fòk m peye kote m rete an, ou pa ka al pran yon moun, ou konnen ke w fin pran moun nan, se twonpe ou pral twonpe l. Ou konnen ke w tou pran yon moun ki kapab ede w lè sa, non sèlman w ap viv lanmou an byen, e ou p ap gen ide twonpe an. E menm si, sa ka rive, sa ka rive nan moman w te pran moun nan, ou pa t ko gen nesesite. Sa konn rive. Epi aprè swa moun ki t ap peye lekòl pou ou an vin mouri oubyen vin pa ka kontinye, vin pran maladi. Epi kounye a w vin nan nesesite e moun ki nan vi w lan kounye a li vin pa ka reponn avèk bezwen. Donk menm nan ka sa a, nan ka sa a, vwala. Pito ou mete moun nan alèz pou ou di moun nan konsa, men sa k pase m, m gen tèl moun ki t ap ede m, ou ba l verite a menm si l blese l. Vwala, paske pito ou blese moun nan kounye a la, olye ke pi devan moun nan al kenbe w avèk yon moun, moun nan ap pral trete w de move moun, pandan ke ou te wè verite a devan ou te ka mete moun nan alèz, epi moun nan te ka toujou chèche yon fason pou l te ka ede w kanmenm. Ou nan nesesite, donk piske li pa ka reponn avèk bezwen, donk nan moman sa ou oblije jwenn yon moun, non sèlman sou lanmou, men ki ka ede w tou. Ki ka ede w. Wi, donk sa se vre separasyon an li di, men prefere ou di l li jan ke li a, ke ou toujou ansanm avèk li, ou toujou kontinye ap ba l bèl tan epi dèyè do l w ap twonpe l, donk la a nou pa konseye moun fè sa ditou. Vwala, enfidelite kraze anpil relasyon santimantal e sa konn menm koz menm maryaj kraze tou. Men jan ke nou sot debat li nan show an la, tout tan ke w ka fè anpil efò pou epanye sa, tout tan w ka fè efò tout ti bagay minim ke w wè ki ka voye w twonpe moun ki nan vi w lan, tout tan w ka fè efò pou retire sa sou chemen w, l ap pi bon. Prefere w chèche tout sa w bezwen an lakay moun ou genyen an ke w al chèche l deyò. Pou tout moun ki t ap swiv show an, nou ta renmen ke ou kite kèk kritè nan kòmantè, 1 kisa ki kapab satisfè yon fi oubyen yon gason nan yon relasyon. Ou kapab kite repons lan nan kòmantè pou nou. Merci avèk tout moun ki tap gade show an pa bliye emisyon sa se Adlisa show e moun ki fè emisyon an se Ad avèk Lisa e emisyon an tou se yon emisyon ki alò se yon show ki tradwi tout tèks Adlisa yo an videyo donk menm travay nou fè sou Facebook lan se li menm nou kontinye fè sou YouTube pa bliye fè zanmiw fanmiw abòne avèk chanèl YouTube la e siw ta renmen patisipe nan emisyon an ou kapab rive paj Facebook nou an e pa yon tèks kèlkonk epi nap kontaktew pou patisipe nan show an ansanm avèk nou pa bliye tou ke emisyon an li sponsorize pa LFC Production mèsi avèk ou menm ki tap gade show an rete branche avèk Adlisa pou yon pwochèn emisyon pi enteresan toujou. Jodi a m ka di ke m s on fanm konble. Avan m reponn m afwonte tout danje. Menm si tout sa k nan mond lan ta chanje, m pwomèt ou.